Par gen, on chante kap nan jazar pou lou konfortab avèk chaba mèm. Fak fè sa. Fè sa sa fèm sou di fok mèsy ou carry the weight. Ki ja chaba yi? Chaba overpower de ben. Jou di ala se na pale de ekip se chaba ke li. Chaba se problem nan, chaba se solisyon. Mèm mm -hmm. mèm mwen, mwen te pale a chaba an koulis, mwen te segjir lè to bagay ki mwen panse, ki mwen pa oblije di publik. Mèm djo, -hmm. par gen, on gren chante.